Stardens Production l ye. Kèt men! Kèt men! Jan mwen la, kite peyi a. Kèt men, sa k pral di bòs la la menm? Kèt men, nou genlè kite peyi a, wi. Jan m fouye anndan kay sa la menm, pa jwenn anyen non menn. Moun yo pa kite yon kras non menn. Yo pa poze m kesyon. Bon sa l konnen? Yo menm, pou sa e li w ap poze kesyon kot moun yo fè a? Sa l konnen menm? Ou vin ansanm avè l epi w ap poze l kesyon. Men sa w pral di bòs la? Enben sa n pral di bòs la? M pa wè moun yo menm. Konsa w pa wè moun yo? Oh men kisa n pral fè? Bòs la fòkè konnen bòs la pran nan men nou. Kisa n pral fè? Ou pa wè m fouye kay la nèt nou pa jwenn sa n pral di? Mesye, ou konnen ke zèb yo se pa vole ou vole ou pa pike wi. Oh! Ras, sa k gen la ras? Ou konnen bagay yo konsa li ye ras. Apa di Dandi, sa k pase la menm? Pwoblèm. Ah, bon, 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 ki pwoblèm ou gen la menm? Pwoblèm? Pwoblèm lajan k ap pale. Ou razè? Ki kote razè sa? Sa w konnen misyon m jwenn la baz. Ki misyon w jwenn la baz? Ti patnè w bay pou Stardens lan, sa m di m renmen an. Sot fèk kontre avè l la epi nou pale. Sa misye di w? On deal k ap fèt. 100 000 dola wi menn. 100 000 dola? Ki 100 000 dola? Trump? Trump oubyen Jovenel? Trump menn, ki bagay Jovenel sa w ap pale la? Gèt mesye, bagay sa fè m pa ka kanpe dwat wi mesye. Sa mande reflechi menn. Bon, sa n ap fè menm? Si w avè m, w avè m menn oh oh. E patwon an, sa n ap fè pou patwon an? Sa n ap fè pou patwon an menn? Patwon an peye w? Li peye m? Bagay sa di wi menn. Bon, sa n konte fè? Èske n ap jwenn ladan? Kòman fè n pa jwenn? Bon, nou pral fè yon deal epi w ap mande si n ap jwenn. Piga nou fè kaka sa non papa. Ki kaka l ye la? Wè, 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 prèt menm kwaze, se lapriyè m ap lapriyè, kote kòb sa ap soti baz. Bon m di w, kisa n konte fè menm? Sa w konte fè w menm? Bon. Kòm e baz mwen ye, m pa kite w ale pou kò w. M ap ansanm avè w. W ap pale? Ki afè pale sa menm? Di l konn gen pale ladan? Chache nan lakou a toujou menn, chache nan lakou a. Nou vrèman ti chyen vre wi. Kote nou pral chache l la? Misye, misye anraje, sa vle di moun nan t ap kite l nan kay pou y al kache nan lakou menm. Nou kwit jodi a, nou kwit! Vini, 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 avanse, vini, avanse. Yo, ann ale tande papa. Met dife non, bòs la konnen yo boule tèt yo anndan. Yo men, bòs la te di pa, bòs la pa. Ah, m avè w wi, men m pa pral ansanm avè w. Kòman fè w pa pral ansanm avè m nan? M pa pral ansanm avè w. E pa kleng mwen ye? Ban m di w, wè, m ap pwoteje w de tout bagay. De kisa? Menm si gen yon atak ki fèt lan wout la, m ap kouvri pou ou. Oh, ah bon? M ap avè w men w pa kwè m. M pa kwè w? Non, ou pa kwè m. Sa w ye? Sa w ye? Ah. Pa anyen menm, men m ap avè w. Men m p ap swiv ou. W ap swiv mwen? M p ap fè menm chemen avè w. Men. Vi w avèk misyon an, sa w pi renmen? M renmen vi m anpil wi. Si w renmen vi w, w al nan misyon an. Oh, Dad, e pa te la? Oh oh! Lafimen k ap tonbe la, kaka k ap fèt, kote nou pral la? Oh! Mwen mi pa di w ke w t ap soti ansanm avè m? Non. Kòman n ap soti a? Nou pa gen dwa pou nou soti cheri. Ou konnen cheri m poko menm gen sekirite mwen pa ka ap soti pou wè m kite anndan m ap siveye. Bay sekirite sa kòmanse nève. Kòman kòmanse nève la cheri? Ou anvi soti pa ka poko ka soti non. Ou raz cheri. Kòman m raz la cheri? Sa m di w la se sa, ou pa ka di m raz. De tout fason cheri antre anndan, nou poko ka soti. Swè sa m ap soti wi. Cheri antre anndan, pa gen bagay w ap soti la. Non manmi, bon m di w. M panse ke w te gentan di pèp ke n ap soti deja wi, m panse w te di dat sa deja. Tout tan si m ap soti fò m di papa cheri. Wi, paske e konsa l te konn ye avan. Ou pa menm di l sa menm epi w kite m benyen m al chanje rad mò m. Hey kanpe la! Hey avanse! Rapid ti mesye! Ou pa moun? Non. Avanse la. Rapid! Kanpe la. Nou pral pale avè w. Bòs depi ou pa reponn nou, ou deja manje. N ap kraze w an kou. Èske w prè? Wi, m ap tande wi. Samael pa la mansè. A manzè genyen l ap tranble. Salut pa bliye w sou chanèl paw lan ki se Elite Prod Haïti abòne a chanèl la si tout fwa ke ou renmen bèl travay ke nap fè a pa bliye chanèl sa jis la pou analize tout bèl tèt ti feyton ayisyen ke nap renmen la yo jan ke nou wèl Ti Richa ki arive friz mesye yo paske li te arive kwaze 2 mesye sa yo ki tap goumen. Pa bliye ekip Dandi a toujou reprezante yon danje pou zòn nan paske ekip Dandi an vrèman vrèman ap fè de move zak. Pa bliye bòs la kòmanse pa nan jwèt ansanm avèk ekip Dandi an. Jan ke nou wèl bòs lan ki toujou stil ap bay anpil anpil pwoblèm paske bòs lan jan ke nou wèl la jan ke bòs lan kanpe m pa kache diw bòs lan ta sanble li ka arive mete do mesye kap travay ansanm avèl yo atè paske bòs lan ki vrèman reprezante yon danje pou mesye sa yo bòs lan ki parèt vrèman pa nan jwèt ansanm avèk yo. Jan ke nou wèl G-Max ki jwe wòl li a vrèman byen e se G-Max ki bòs nan feyton an. Kidonk ou menm ki renmen sa G-Max ap fè an jis al abòne ansanm avèk chanèl li an epi tou pase abòne ansanm avèk chanèl Cory Jackson kap fè yon bon travay. Epi abòne ansanm avèk Stardens Pendeng Pendeng kap fè yon vrèman bon travay nan kominote a. Jan ke nou wèl ekip Dandi a ki pa nan jwèt e si se pa youn nan mesye yo ki te gen pas pou ki pou ti demwazèl la, sa te ka mal pou li paske ti dam nan t ap prepare demwazèl sa pou l t al jwenn bòs lan ki se G-Max, pou G-Max te arive fè de vye bagay ansanm avèk moun sa yo. Jan ke nou wè l, G-Max, yon nèg ki pa nan jwèt, lè l kidnape medam yo, se mizè ke li fè yo pase. Li arive konn fè medam sa yo souse peni l, e medam yo k ap vrèman pase yon peripesi anba men G-Max e jiska dat, yo poko janm ka jwenn Stardens, jan ke nou wè l, Stardens ki entwouvab paske yo poko ka jwenn Stardens. Pa bliye bòs lan gen misyon pou Stardens e Stardens ki gen yon misyon pou l ale, Stardens ki poko ale nan misyon an, kidonk nou poko vrèman konnen kilè Stardens prale nan misyon sa ke li gen pou l ale a. Kidonk, se tout sa chanèl Elite Prod Haïti te pot pou ou kòm yon senp rezime. Dandi, n ap wè pou yon lòt epizòd.